Byenvini a chanèl Johnny Bastos la, ou menm ki poko abòne n ap envite w fè sa kounya. Pa bliye kite yon like, gade tout videyo jiska lafen. Jodi an nou pote yon enfòmasyon pou ou, nou pral pale w de lavi manman Cristiano Ronaldo. Dèyè on òm siksè toujou gen yon fi siksè, men nan ka pa Cristiano Ronaldo se manman l Maria Dolores. Se li ki te toujou la pou jwè an jis li fè gwo siksè li rive fè jodi a. Dam sa ki se Maria Dolores ki te marye avèk José Diniz Aveira. Mezanmi na eskize mwen paske n konnen m pale poltougye nou ka tande m di non yo de fason pòtigè piga n di e pale m pa konn pale ok. Ki te marye avèk José Diniz Aveira a, avè l li te gen 4 pitit, Cristiano Ronaldo ki se pi piti an, men ki se tèt fanmi an jodi an tou. Nan yon entèvyou manman di konsa nan tan pase l yo t ap viv moman difisil lè dènye pitit li ki se jwè sa Cristiano Ronaldo Cristiano Ronaldo te prèske fèt. Sa te menm fè l fè panse pou l te jete Cristiano Ronaldo paske li te twouve li p ap gen kondisyon pou li fè edikasyon li. Bon, nan ane 2007, Dolores dekouvri ke li te gen yon kansè nan tete, kote se pitit gason l sa ki ta pral sove lavi li avèk plizyè milyon ke li depanse pou li nan yon lopital. E n ap tou fè w konnen tou nan lopital sa li fè yon òf de 100 milyon ewo pou yo mete plis aparèy pou yo ede moun ki fè kansè nan tete. Annapre, Cristiano Ronaldo li menm ki kòmanse karyè li depi a laj de 8 an. Men, se manman l ki te toujou sanble chak ti kòb li te konn fè konsa pou l pa t gaspiye yo, rezon li te piti anpil. Manman di, tout lè li gen 18 an, pitit li te toujou kite l ap resevwa kòb li pou li fè rezèv pou li. Cristiano Ronaldo nan moman n ap pale an ki ofri manman li yon machin ki mak lan ki se Porsche Cayenne.